Bonjou, bonswa tout moun. La nou twouve nou egzakteman devan tribinal federal nan lakou Miami. E nou sou nevyèm semèn, ebyen, kote ke pwosè asasina prezidan Jovenel Moïse l ap dewoule e gen 4 moun ki sou ban akize yo. Pou jounen jodi a, se yon jou ki ekstrèmeman enteresan e n ap di w pa gen kote pou tache epeng nan tribinal la tèlman moun debake puiske yo ap prezante agiman yo devan jiri a. Medam, matmwazèl e mesye, kiyès ki te ouvri seyans lan? Se te gouvèneman an, se te avoka Jason Wu k ap travay pou gouvèneman an ki debake pou te prezante ansanm de prèv ke yo genyen ke mesye sila yo 4 k ap jije a yo bèl e byen enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Pou nou kòmanse, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, Jason Wu te aksantye soti nan mwa avril pou rive 7 jiyè 2021, jiskaske foto prezidan an te pataje. An nou kòmanse. Nan jiyè 2021, ebyen, yon gwoup mèsenè te debake kay prezidan Jovenel Moïse. Non sèlman.